Èske sa konn rive w jwenn yon nèg ki gen ti bwa epi tou tankou ou santi e pa anyen nèg la ap fè pou ou, ou anvi di l leve, men ou pa di l sa pou l pa wont. Non, gon bagay lanmou, ak lanmou, ak lanmou lè w ap fè bagay yon nèg grenn li mèt piti, w ap pran tout plezi w pran nan yon gwo grenn. Men, depi pa gen lanmou, yon ti bagay konsa w ap rete. Èske w konn fè bagay avèk yon nèg ki pa gen lanmou? W ap poze tèt ou kesyon, w ap di, oh, bon, sa m ap fè la? Kisa w fè apre sa? Èske w tou bay vag a moun sa oubyen èske w kontinye kraze? Sa depan de sitiyasyon an, nan sitiyasyon a moun nan. Ki sitiyasyon k ka fè? Si w oblije, w oblije ansanm avè l, ou reziye w. Ou konn oblije? Ou konn oblije? Non, se si w nan yon relasyon, si w nan yon relasyon, pa ka annik leve pou w just kite moun nan konsa paske ti grenn li piti. E sa m poze w kesyon. Kounye a la, relasyon vin yon relasyon pa pitye. Widney. Èske sa konn rive w? Gen anpil baz nan relasyon. Paske gen de lè menm ou menm ou konn nan relasyon, w ap konvenk ou, w ap di, a non, kapab se yon moman n ap, se yon move moman k ap pase nan relasyon an, bagay yo ka retounen kòm avan. Se pa vrèman se pitye, non. Ok, men èske sa konn rive w, èske sa konn rive w nan yon relasyon kòmsi moun nan gon ti bwa, epi tou ou santi e pa anyen l ap regle pou ou, men ou di w oblije rete? Wi. M reponn ou deja, m pa oblije di konbyen fwa. Ok. Èske se Ayisyen, konbyen fwa, èske se Ayisyen oubyen lòt nasyon? Sa rive m Ayisyen tou. Sa rive w Ayisyen tou, men li rive w a lòt nasyon tou? Ok. Men kounye a, èske sa poko janm rive w jwenn yon nèg ki gen yon bwa k twò long ki twòp pou ou? Bagay sa long twòp pou mwen, mwen pa kwè. Ou ranmase afè w, ou pran afè w. Prale, ok. M konn ap gad fim, m konn ap gad fim pòno. Pito l pi gwo ke l pi piti, l a ret nan wout. Gen ret nan wout, gen sa, gen ti tèt, pa gen bagay ti tèt. Pa gen bagay ti tèt non, rit, sè rit, sè mwen. Pa gen bagay ti tèt non, tout ap antre wi. Ou pa gen gwo vre. Yes, it is. Ou pa gen gwo vre. Si w konnen l pa ka ret nan wout, e paske ou pa gen gwo vre. Non, oh, jiska mentnan, m pa ka, m pa di w sa m gen, paske m gon bwa dò mwen, m pa bay nenpòt moun gade l. So moun ki pou gade l la, e moun k ap jwi l, k ap bay li, oh, mezanmi. Ou panse m pral voye foto m bay moun? Kounye a la, jan w chita w ap bwè byè, w chita tout lasent jounen la. Sa konsa wi, li ne, pip, pong, pip, pong. E sa m fè, e sa m fè. Èske m mèt ba w wè? Bay wè non. Widner, ou gen WhatsApp ti pitit la deja, Widner, tout sa w vle fè, fè yo pa WhatsApp. Non, pou l bay wè la, li foulay twòp. M ap bay wè live la pou tout moun wè èske tankou sa Rit ap di a e sa. Atis, atis w ap vin voye Non monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa monchè. Bay tout moun wè. Wi, TikTok ap kanpe live la monchè. TikTok ap kanpe live lan. Pa fè sa monchè, pa okipe kòlò w. Pa okipe kòlò w. On ti ti avangou. Pa okipe kòlò w. Ou gen chans. Ou konn sa m t ap fè la? M t ap met telefòn nan kanpe la, m t ap fè yon striptiz pou ou la. W ap okipe l? Manti non. Pawòl wi. Men gon moun ki di konsa bon. Men gon moun k ap, men moun nan pran deja. Sa moun nan di? Moun nan leve twofe a deja. Oh, li di m gen gwo bwa. M pa konn si l konnen men. E m pa, oh, bagay sa non, m p ap di moun li. E wè m t ap bay wè. Nou pa vle m bay wè, m p ap bay wè. Kounye a la, ret ou fou ou menm. Kounye a ou ta di tankou bagay, tankou yon moun kòmsi ou w ap pran ti tèt. Gen bagay sa? Pa di ti tèt non, moun ap pran mezi. Non, gen koze konsa, gen kanpe. Gen de bagay, bon, pa kont gad, bon, gad pòno, yon seri de grenn, tankou koulèv, wè l rive kote pou l rive. Ebyen, l t ap fè l rive nan gagann li. An men gon Afriken ki te touye youn tou, wi. Li rive nan gagann li, l touye l. Paske li te di ba l tout bagay la, ba l tout afè l. Men Ruth kounye a ok, talè. Èske imajine w, si kounye a, e lè fini tou yo toujou di depi bagay la, menm si l gwo depi l depi l la. Robin papa, Robin tande papa, m ta yon moun. Lè li fin fini, bagay li fin mòl, kounye a lè w gade l ki prale wè bagay la balanse bò jenou w konsa. Kaka sa pa konn fè anyen konsa. Bagay sa e bobin tande, bagay gwo a manti tande. Sa depan de moun nan. Ap ranse. Oh, bon, men, e pa Wid vle kontredi sa l t ap di yo. Non, Ou di prefere l gwo, O sa, m renmen l, m renmen l, men on gwo. Moun nan pa konn sèvi avè l, li e tankou moun nan te konn ti piti. M te di w sa, w te di non, e li pral twonpe l, li pral sesi, li pral sela. Ebyen sa m ap di w la, l ap kontredi bagay yo, wi. Mwen menm ki te di sa. Wi, ou te di sa. Men sa m vle di w, m di w konsa, m renmen l. Oswa tout moun gon preferans, m gon preferans. Tankou si m t ap mouri la, yo ta di konsa dènye moman an, kiyès w ap pase l, m ap di yon lòt koko. Sa vle di talè, si w gon nèg ou renmen ki gen ti bwa avèk yon nèg ou pa renmen ki gen gwo bwa, kisa w t ap chwazi? Deja m pa ka kouche ak gason m pa renmen. Ok. Men si w gen yon nèg ou pa, ou renmen, kòmsi w apresye, men ou ki gen ti bwa epi w gen youn ou renmen, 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 ou love. Sa m renmen renmen an m ap pran. Menm si l gen ti bwa. Wi. Pa gen pi bèl bagay lè w ap fè lanmou a yon nèg ou renmen non. Dame mami. Te vas a cortar. So kounye a ou panse menm si nèg la gen ti bwa l ap satisfè w? Wi. L ap reziye l avè l, wi. L ap reziye l avè l. Avèk sa l ti bwa. Kisa w plis renmen Wid? Penetrasyon oubyen fè lanmou? Tout. Youn pa mache san lòt pou mwen. Ok. Men si ou ta gen, si ou ta nan pozisyon pou rive, pou just fè yon rapidito, èske ou pral santi e ou pral w ap anflame? Si gen lè, tout bagay gen lè yo. Tout bagay gen lè yo. Paske si ou gon moun e moun ou li ye, pa toutan ou pral nan fèt lanmou toutan. Gen de lè rapidito a gen lè pa l, gen moman pa l. Ok. Ou itilize ti jwèt deja? Ti jwèt, ti jwèt bagay, ou konn bagay, bagay. Kòman ti jwèt la? Ti jwèt, ti jwèt lalo kache yo, ti jwèt yo met pil ladan yo a. M pa konn si se chaj yo ba yo oubyen pil. Non. Ou poko janm fè eksperyans sa? Ou pa t ap renmen fè l yon lè tou? Li pa enterese w? Gen yon moun ki te di kot ti grimo. Èske Ou se a Ruth. E ou menm, e ou menm ki madan ti grimo a, Ruth? Kounya la, kounya la, Ruth. Jan w gen je nan tèt ou pou li kòmantè, konsa m gen je nan tèt mwen tou pou m li kòmantè. Sa vle di Ruth di w li li kòmantè a. Si w wè l pa reponn, se li ki pa vle. Donk, pa anmède l. Tankou nèg la ta di, pa anmède l. Non, paske m sonje, m sonje ti grimo, m sonje, wi, ti grimo se, li gen madanm li ki ayisyèn. Si w wè, si w wè, Si, e, wi, kounya la, èske tankou. E ranse n ap ranse. Mwen m pa janm pale, m se yon moun ki pa janm pale vi m pèsonèl mwen, ni ekspoze vi pèsonèl mwen sou okenn rezo sosyo. Ou pa bezwen al rive. N ap pale, n ap bay blag, n ap bay blag. Ou pa bezwen al rive kote ou pral rive a la. Kite m poze kesyon. Men vi pèsonèl mwen, m pa pale de sa. Wè, m santi m nan paradi a la, n ap retire m nan paradi a pou nou mete m sou latè. M poko vle desann sou latè. M poko vle desann. Oh, m gentan pa renmen vizaj ou t ap ban mwen menm. Non, on pòm m ap koupe. On ti souri, menm bèl ti souri m renmen an. Wi, kounya m santi, oh, oh my God. Non, m pa deranje non, pòm m ap koupe. M konsantre. Ah, met ti pòm nan bouch mwen non, Rit. Tankou ann fè ti womans. Ann fout fè womans la non. Ann reziyen nou. Ann reziyen nou n fè womans la. Atis, atis pran ti dam estasyon sentral la non, genlè gon bagay li vle di. Ki ti dam estasyon santral la? M pa wè moun mande m voye voye bagay non pou m pran. Voye l ba li atis. Petèt. Kiyès li ye? Sa ki ekri a Roselor la. Roselor? Wi. Non m pa pran Roselor papa. Bon Roselor di m oh. Kay pou Roselor vin pale pou m pa konn Rose m pa m Roselor, Roselor, Roselor met pawòl ou deyò deja atis pran l. Roselor konn koze. M pa konn si e li, m te konn Roselor m te zanmi, m pa konn si e li, donk si se li. Li gen atis youn sèlman, atis. Tonnè boule m si e li m pap pran l. Atis janm janm konnen w la atis mechan mechan wi. Li pa menm bezwen voye zanmi, si e li m pap pran l. La ekri m sou WhatsApp si l bezwen m. Widner, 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 sa vle di, sa vle di la, m panse, m ret kwè ke ou gentan pran nòt Widner, Sa vle di, ekri tout, tout sa w tande ti dam Ruth ap di a la, pran nòt. Non, monchè, m konn Ruth deja. Ruth sa l ap di, e pa sa vre, non. E kaka l ap pale. Lè m ekri l sou WhatsApp, e pa sa vre. Lè m ekri l sou WhatsApp, mwen reponn li pa reponn, non. Ruth, non sèl pawòl. Epi lakay li pou ale. Oh. Kilè m te ekri w? Ruth, kilè m te ekri w? Ou pa konn ekri m? Non, m konn, mwen pa fè kaka konsa. M konn ekri w sou WhatsApp. Kilè m te ekri w? Ok. Ki dènye lè m ekri w? Dènye lè w ekri m, kilè? Dènye lè w ekri m, m reponn. Ou pa menm bezwen pale. Ou pa reponn mwen. Ou di, w annik di. Ou voye yon ti, yon ti, Ebyen, bon, si dwa di m nan se m ka di, mezanmi. Ou voye yon ti bagay k ap fè m vin lang konsa. Bon, si sa w di m nan se m ka di. M fè yon gwo deklarasyon konsa, kounye a, ou voye yon ti bagay k ap fè wououou. Atis, se pa ti dam nan di ou pè l, atis. Sa k fè sa? M konnen w pa konn pè moun. E pa pè, non, mwen, ah, si se ti demwazèl sa, cheri, m pa konn si se li. M pa kwè l ap gen kè pou l monte anba la. Paske li gen, moun m konnen an, li gen, non, li pa monte. M pa kwè e li. Men kanmenm, Gama beye sa li menm, menm danse li pa konn danse. Sa vle di la, pou pase yon moun anba woulo, menm sonje ou pa sonje l, Lesly. Sa gen kèk tan m te byen avèk ti pitit sa. Sa moun depi, sa e bagay depi 2007, 2000, non, 2017. Donk. Bonswa. Gama beye sa, sa w wè kale a la, nou pa menm bezwen pale twòp pawòl, menm danse l pa konn danse. Sa nou pa bezwen fini avèl. M pa bezwen fini avèl. Poutan m konn danse wi. Nan, m konnen w pa konn danse. Kòman nou ye la, bonswa.